Relasyon a distans, yon fason pou twonpe tèt nou? Anpil moun kwè ke relasyon a distans se yon prèv lanmou ak devouvman. Men, èske se yon fason pou twonpe tèt nou oubyen fèmen je nou sou reyalite a? Ann eksplore sa! Hello tout moun, non pa m se Schneida, byenvini nan ribrik sa ki se Anba Loup. Premyèman, relasyon a distans mande yon konfyans eksepsyonèl. Men, èske ou vrèman konnen sa moun sa ap regle dèyè ekran sa? Teknoloji an ka fasilman kache verite sa. Dezyèmman, mank prezans fizik. Èske yon mesaj oubyen yon apèl videyo ka ranplase yon akolad, yon ti bo? Sa ka kreye yon ilizyon koneksyon pandan an reyalite distans lan ap grandi. Anplis, relasyon a distans ka sèvi kòm yon eskiz pou evite angajman reyèl. Kenbe yon moun a distans se evite fè fas ak pwoblèm nan relasyon fas a fas. E pou fini, relasyon a distans ka sanble yon solisyon pou lanmou nan mond modèn nan. Men èske nou vrèman otantik? Èske nou pap twonpe tèt nou? E ou menm, ou pou relasyon a distans oubyen ou prefere moun nan bò kote w? Pataje opinyon w anba a.